Papa Jimmy, vin pale w. Sa k pase w? Sa w gen la ou prese a? Vin pale w. M prese, sa w ap di? Men, depi kilè w te konn pase sou mwen ou pa rele m la? Sa w gen la? On jou pou tout choz. Pa gate san m. Ann pale serye. Lè w jwenn lajan Petro Caribe la, sa w pral fè avè l? Ou ta renmen konn sa m pral fè avè l? Wi, m ta renmen konnen. Enben, men sa m pral fè a lajan Karibe a mwen menm si m jwenn li. Si m jwenn li, ou wè pon Bwadchèn nan, lè lapli tonbe, dlo sal tonbe a, m ap rekonstwi l. M ap rekonstwi l. M ap bati lekòl avè l. M ap bati inivèsite ansanm avèk li. M ap fè lopital jeneral la ki pa ka bay moun yo sèvis. M ap fè nou sispann konn kijan pou n jere peyi lè n malad, lè dan nan bouch nou ap sot tonbe, pou e pa aletranje pou n al dèyè swen. Èske w tande sa m di w la? Se sa m pral fè a lajan an. Ki vle di lajan sa ou deja wè sa w pral fè avè l? Wi, e m konn kote l ye, m konn kote l ye, m pral dèyè l menm. Ou pral dèyè l? Wi, m konn kote lajan an ye. Enben, bon kouraj. Paske moun, kòm mwen di w, moun ki gen nanm pa ka rekipere l. Ou menm m ka espere w ka rekipere l. Enben, m pa gen pwoblèm. M wè lajan Petro Caribe a, m konn kote l ye, tande. Si e pa anba bò makrèl la l ap boule lajan Petro Caribe a, e nan kazino anwo a. Paske e la pou l al boule lajan Petro Caribe a. Epi apati de jodi, pa fè kou avèk bouch ou lè w wè m sou wout mwen, pa rele m.